Wi, n ap retounen une fois de plus, non pa m se Abel Moïse de Vision Progressive. N ap pwofite okazyon sa pou nou salye tout moun ki apèn branche Radyo Mega nan moman. N ap salye la bèl madam Betty Belair, epi n ap salye Lefèvre Gauthier ki toujou branche, gen Chéri, tout zanmi chofè taksi yo ki nan èpòt la nan moman an, e Tony Augustin, e tout nèg ki nan Miami Beach nan moman an, tout zanmi, tout chofè taksi ki nan downtown, m ap salye nou. Kisa pwojè a ye? M panse ke pa rapò a pwoblematik k ap travèse peyi Dayiti, lè n ap gade kriz k ap travèse peyi Dayiti, nou di kriz la se yon kriz sosyetal. Lè nou di se yon kriz sosyetal, se yon kriz ki atake Ayiti nan diferan sfè li. Sa vle di ke se yon kriz ki gen nivo ekonomik li, li gen dimansyon ekonomik li, li gen dimansyon politik li, li gen dimansyon sosyal li, li gen dimansyon kiltirèl li. Sa vle di ke, ann di ke sosyete a rive nan doubout li, klas politik la pa gen repons fas a kriz k ap travèse peyi a, klas dirijant yo pa gen repons, pouvwa politik la pa gen repons, opozisyon an pa gen repons, pa konsekan, se yon sistèm ki rive nan doubout li. Sa vle di ke ann di tout kondisyon reyini pou gon soulèvman, pou gon eklatman sosyal nan peyi Dayiti. Lè w ap gade sitiyasyon materyèl dezistans moun yo. Nan kad sa a, sitiyasyon k ap travèse peyi a, li fè apèl a konsyans patriyotik nou, li fè apèl a konsyans nasyonal nou, antanke moun k ap reflechi anndan vizyon pwogresis. Nan kad sa a, nou lanse 3 jou de refleksyon, la nan mitan Miami, 16, 17, 18 novanm 2018. Le 16, nou gen ekonomis Fritz Alphonse Jean, ansyen gouvènè Bank Santral, k ap soti endirèk de Ayiti, k ap vin fè yon bilan, k ap al gade dimansyon ekonomik kriz la. Sitou misye se yon ekspè, li gen yon liv ki rele La fin d'une histoire économique. M panse se yonn nan moun ki mye plase pou analize sesi an pwofondè, kriz, e dimansyon ekonomik kriz k ap travèse peyi Dayiti a. Sa vle di ke tout moun ki enterese a kesyon ekonomik, le 16, nesesite pou fè deplasman pou vin patisipe nan yon joune de deba e de refleksyon k ap fèt sou lekonomi e nou pral eseye mete an evidans, si w vle, rapò oubyen relasyon Nò-Sid la, ki dezas ekonomik ke l bay nan peyi Dayiti. N ap pwofite okazyon sa a pou nou salye zanmi pa nou Yves Pierre e ki branche an dirèk de New York la, k ap tande emisyon an. Salitasyon patriyotik pou ou Pierre Yves. Dezyèm jou a ki se le 17 novanm, si gen de moun ki enterese a politik, se yon tèm nou retni se kesyon politik yo. Sa vle di nou pral eseye gade kesyon lidèchip, gen de moun k ap soti an Ayiti, k ap al eseye gade kesyon poze pwoblematik lidèchip ki genyen nan nivo batay politik la. Gon absans de lidèchip. Le fèt ke gon absans de lidèchip, n ap fè apèl a yon seri de moun ki konsène, yon seri de moun k ap reflechi nan peyi Dayiti pou vin poze nan Miami pwoblematik lidèchip politik la. Lòt pwoblèm ki genyen tou se vid òganizasyonèl ki genyen, pwoblematik òganizasyonèl ki genyen nan batay mas yo, nan batay pou gen chanjman, pou ranfòse kan pèp la, pou ranfòse sektè popilè a, gon absans dòganizasyon. E le fèt ke gon vid òganizasyonèl, ou pral wè batay la bloke. Lè sa a, nou menm n ap fè apèl a dè ekspè, tankou gon pwofesè ou gon sosyològ, tankou Mèt Antoine Augustin, misye yon pwofesè misye ye anndan inivèsite leta a, misye pral poze pwoblematik vid òganizasyonèl ki genyen anndan popilasyon an, kote ke pa bliye dan le pase, lè nou soti de 86, 87, 88, 89, 90, pou jiskaske anvan 2000 yo, te gen dè òganizasyon otonòm ki t ap defann enterè espesifik chak zòn, chak katye, òganizasyon ki t ap defann enterè peyizan, òganizasyon peyizan ki t ap defann enterè peyizan, òganizasyon ouvriye, òganizasyon etidyan, òganizasyon elèv. Sa vle di te gen òganizasyon otonòm ki t ap defann enterè espesifik chak antite ki gen anndan sosyete a. Aktyèlman la, pa gen sa. Sa vle di fòk nou poze pwoblematik sa a. Lòt bagay ki genyen se dimansyon politik kriz la. Lè m pale de dimansyon politik kriz la, gon absans daltènativ politik. E lè nou pale de yon absans daltènativ politik, Non plis kriz sa se yon kriz estriktirèl, sa nou ta va rele klas dirijant yo, yo gen lontan ke nèg y ap kase bèk yo, yo gen lontan ke nèg yo pa janm ka prezante yon altènativ politik fas a kriz politik k ap travèse peyi a. Mwen m panse yon pwofesè tankou Waldorf Mathurin, Sonson, e misye pral eseye gade dimansyon politik kriz la ansanm avèk nou. E gon lòt bagay ki genyen tou, se kesyon avangadis yo. Mwen m panse nan peryòd istorik nou ye a, fòk avangadis yo pran responsablite yo. Kisa yon avangadis ye? Ann di kòman yo defini avangad, Avangad se fwaksyon ki bokou pli konsyan politikman anndan yon òganizasyon oubyen anndan yon pati politik oubyen anndan yon nasyon. Sa vle di ke nan peryòd, nan kafou istorik nou ye a la, fòk avangadis yo pran responsablite politik yo nan moman an. Pwoblematik sa yo nou pral adrese yo jou k ap 17 novanm nan 2018. Lòt bagay m te vle defini avèk moun yo tou, se de leadership, ka gen diferant definisyon de leadership, men kòman yo defini leadership, se yon kapasite yon moun genyen pou sansiblize, pou mobilize yon nasyon, oubyen yon gwoup, oubyen yon pati vè dè objektif fikse. Sa vle di ke n ap fè mikwo, fòk nou defini bagay yo pou moun yo. E tout kesyon sa yo pral poze, yo pral a lòd di jou, yo pral fè lobjè de deba e de refleksyon kritik jou 17. Le 18 novanm li menm ki se jou batay Vètyè a, m pa menm bezwen antre nan definisyon batay Vètyè, nou konnen batay Vètyè se dènye gwo batay nou te mennen kont lame Napoleyon ki pral debouche sou endepandans nasyonal peyi a an 1804, sa vle di ke se yon dat ki gen yon pakèt enpòtans nan lavi nou antanke nasyon, antanke pèp. Sa vle di ke tout moun ki gen yon santiman nasyonalis, tout moun ki gen yon santiman patriyotik, e se yon jou pou nou komemore batay Vètyè ansanm avèk tout kamarad k ap soti Nouyòk, k ap soti Ayiti, k ap soti toupatou. N ap klotire aktivite a, n ap fèmen aktivite a avèk yon bouyon kiltirèl. Se sa nou gen an pèspektiv kòm pwojè anndan Vizyon Pwogresis. E si gen yon moun ki ta renmen patisipe ansanm avèk nou, rele nou nan 786 277 02 36, 786 277 02 36 pou ede nou reyalize yon tèl pwojè. N ap mande zanmi, tout moun ki branche show a nan moman an sou Facebook, pataje show a ansanm avèk nou pou plis moun ka gen aksè. Lòt bagay k ap brase bil, lòt bagay k ap brase bil, k ap domine konjonkti politik la, se petwo soulèvman ke yo lanse 17 oktòb, e se yon petwo soulèvman ki lanse o nivo nasyonal peyi a. Moun Pòtoprens ap pran lari, moun Sen.